Zanmi entènot nou pri pre w, nou di w yon gran bonswa e byen kontan avèk nou aswè a. Donk, jan ke w kapab konstate l, nou nan mitan 2 bèl atis ayisyen ki pase de prezantasyon. Avèk nou, nou gen Mister Pass. Bonswa Mister Pass. Bonswa nou pri pre w, se yon fyète pou nou la nan show an. E avèk nou, nou genyen Scandy. Bonswa nou pri pre w, so mwen kontan la avèk nou aswè a nan kay la. Ok donk nou byen kontan e rejwenn nou aswè a nan kad sware dans latin ki m kapab di yon aktivite ki lanse pou la premyè fwa. Alò nou konnen Scandy duo Mister Pass lan se yon m kapab di yon duo ki ap trè byen pase. Di nou non kòman kòman nou te retwouve nou sou sèn nan, kòman nou te santi vibe lan avèk gran piblik lan? Bon nòmalman yon atis pa janm fin satisfè men m panse prezans moun yo te manke prezans but ou konnen jou jedi nan Sendomeng se yon jou ki gen anpil aktivite men nou te enjoy kanmenm so moun yo te chante avèk nou so se te yon bèl moman. Evidamman. Alò Mister Pass e kijan kijan ou te retwouve w devan piblik la nan yon tèl prestasyon? Bon m panse n te fè sa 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 ke n te prepare pou n te fè a nou fè l e moun yo satisfè tou moun yo enjoy yo montre ke yo enjoy tou but nou te nou te vrèman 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 kontan. Ok, m gon ti kesyon ki trè ki trè biza pou ou. Nou te wè pandan sou sèn nan pandan prestasyon an kòmsi ou te pè manyen Scandy. Èske moun nan se pou l pa ye vre oubyen se se fason ke se twòp respè oubyen twòp sansibilite ke w gen pou fi an ki fè ke w te yon ti jan pè manyen l? Non, m di verite a nan mizik Egoyis lan deja, pa manyen moun mwen pou w pa boule. Donk m si ke mennaj Scandy di pa manyen l pou m pa boule. Donk m pa Si m pa vle manyen moun pa m pou yo pa boule m pa ka manyen moun pa moun pou m al boule mwen menm, ou konprann? Donk sa vle di m fè respè m, ou konprann? Mwen nan kad mwen, se nan kad pwofesyonèl la, ou konprann? E kisa w di nan sa? Bon, m pa ka di anyen. M dakò avè l wi, paske se mwen menm tou m pa ka manyen l nenpòt jan, ou ka wè sa, m pa manyen l. M prefere al nan piblik la, m chwazi yon mesye, yon gason pou m danse, pou m fè sa m gen. Ok, donk jiskaprezan nou chwazi kite piblik lan nan dans le flou, an tèm de relasyon nou oubyen? Non, piblik lan pa dans le flou non, nou se yon duo Mister Pass et Scandy, so nou travay ansanm, nou fè mizik ansanm. E pa gen lòt bagay, moun yo konn sa, se best friend mwen, se zanmi m, yo konn sa. Ok, m gen yon dènye kesyon ki trè pètinan pou ou. Alò, nou te wè ke lè Scandy t ap lanse, li te lanse nan rap kreyòl. Men kounye a nou wè gen yon sòt de tandans oubyen gen yon sòt de tournement ki fèt de rap kreyòl avèk konpa e RnB. Donk, èske se yon chwa, m kapab di, èske se yon chwa ekonomik oubyen se, m kapab di se paske Scandy jwenn plis vibe, plis feeling nan konpa oubyen nan RnB ke rap kreyòl? Bon, premyèman, nou pa p bay tèt nou manti. Nan moman an, e konpa l ye, e li l ye. So, Mister Pass et Scandy, fason ke nou travay, so, sa tan an mande a, se li menm ke nou fè. So, nan moman an, rap la an bès. E, alò se pa fè m pa fè rap non, men kòmsi fokis sou li, fokis sou li sèlman epi rap la se t on estrateji tou lè m te fèk ap parèt, but se pa vag ke m ba li, m fè mizik rap, m soti mizik rap, men mwen pa fokis sou li, mwen plis fokis sou konpa kounye a. Ok, alò nou, m panse se ka, se pratikman dènye mo. Alò zanmi entènot, jan ke w t ap swiv li an, nou te gen avèk nou Mister Pass et Scandy, yon duo ki ap vrèman byen mache, nou wè moun yo, yo trè bèl, yo trè nice. Alò, èske ou ta gen yon dènye mo ke w ap plase? Dènye mo ke m ap di se kontinye swiv Mister Pass et Scandy. Nou gen yon bagay k ap vini, but mwen m pa, nou konnen deja m pa moun ki djòlè. So prepare nou, mwen menm m ka pwomèt nou yon trè trè bèl mizik, yon trè bèl videyo k ap vini. Hit la depann de nou menm. So follow nou sou tout paj yo, TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, abòne ansanm avè nou, ret tann nou. E pou ou, m kapab di Scandy? Bon, m panse depi Mister Pass pale se Scandy k pale paske p ap janm gen 2. So, jan Mister Pass di nou an, ret fokis, nou gen yon pwojè k ap soti, nou pa djòlè, nou pa renmen fè djòlè, men ret tann, se nou k pral voye l monte paske se nou menm ki fanatik la, mwen menm m la pou m ban nou bèl mizik, nou menm nou la pou n voye l monte. So, Mister Pass et Scandy renmen nou anpil. Alò zanmi, nou pi pre w jan ke w tande l la, ret fokis, Duo an, Scandy, Mister Pass ap vini avèk de trè bèl, m kapab di mizik, de trè bèl pwodwi pou nou. Bye bye, à la prochaine. Talè, ou konn sa m ta renmen w di m? M ta renmen w di m èske reyèlman si gen lajan ou p ap bay li? Ou konnen m pa renmen lajan. Non, sa depan de kantite a. M pa renmen lajan. 1 milyon. 1 milyon. M pa renmen lajan. 2 milyon. 2 milyon. M pa tèlman renmen lajan. 3 milyon. Wè ou, wè ou.